Di m non, esplike m vi ou, kòman bras yo ye pou ou menm. Monchè menn, nan Chili pa gen anyen k serye menn, nèg ap pase mizè nan Chili menn, afè 6 mwa travay, 6 mwa chita sa menn, ou pa jwenn anyen menn, e ti sa w gen w ap manje menn. Mwen e lakay mwen m prale menn. Lakay ou prale man? Oh, bon yo di m Piñera gon avyon gratis la l ap lage menn, semèn nan m pral lakay mwen wi apa. Avyon m ap tann la. Ou pa fè nouvèl menm, kòman Ayiti ye pou le moman man? Ah bon, kounye a Ayiti bon, bon la dola a desann menn, kounye a m pral pi byen viv menn. Bon, ou di dola desann, bon kounye a pou voye yon kòb Ayiti kounye a, pa gen afè rive dola, se goud ki rive wi. Ah men l pi bon wi, nou te deja konnen se goud nou gen nan peyi nou, lè sa nèg ap pi byen vire a goud la menn. Ok, m konprann sa, men dyaspora yo ki nan peyi deyò yo man, li pa bon pou yo man. Li bon pou moun Ayiti, men pou ou isit ki isit la li pa bon. Ah men, nou menm sa nou ye, e pa dyaspora nou ye tou, an poutèt nou nan Chili e pa dyaspora nou ye tou menn. Nou dyaspora menn, nou ka jis pa vle rete men mwen menm m pral lakay mwen. Mwen konsèy m ta ba ou baz, ba yo gon ti jan di Ayiti a man, se mwen man, m pa tap desann Ayiti kounya la, le moman la non man. Mwen pou mwen di w, bagay yo pa twò mal pou mwen la nan Chili, m ap byen vire, byen pase man. Baz menm, menm fè 6 mwa la nan afè kowonaviris sa menn, m pa met on jou travay menn, Grangou ap pete fyèl mwen, mèt kay la mete m deyò menn, e nan lari m ap dòmi wi apa, an pou w ap di sa la a menn, si m te lakay mwen mizè sa pa t ap rive m non menn. Sa di anpil vre man, lè w nèg ou pa nan travay vre, bagay yo di anpil man. Ah mwen menm konsèy m ta ba ou, gade pou wè si w te ka pran ti pasyans man, Bondye ka fè yon bagay pou ou, lavi a ka chanje pou ou man. Baz, m pa gen pasyans ankò, m depasyante menn a Chili menn, m pral lakay mwen baz. Pèsòn moun pa bezwen vin pot konsèy pou mwen menn. Tèt chaje, tèt chaje enpòtan menn. Ou byen di w man. Gade pou wè kòman w te ka jere bagay yo man. Oh, men siwo wi. Oh, siwo. Ki mirak siwo vin jwenn nou konsa? Nou pral wè jan siwo la nan tè a lontan. Gade kote yo poze yo la, sa k cho la. Tande sa l di menn. Sa k cho mesye. Sa k genyen siwo? Ah, nou pa, ah, solèy Chili li ye, papa. Ah, ou konnen, n ap pran ti solèy nou la man. Epi Chili a, papa, yon lòt bagay li ye menn. Pa janm wè w siwo. Sa k ap tonbe menm? Ah men nou pa bezwen vin frape m la non men m deja tou tris mwen la men m ap pase mizè. M deja ap pase mizè nan Chili men w ap vin frape m la men. Ou gentan vin la, m pako parèt la w ap pale de yon vi Chili mal menn. Baz, lè yon nèg ou fè 6 mwa chita nan kowonaviris sa menn, ti jou travay ou te konn mete ou manje tout ti lajan menn, yo mete w deyò nan kay menn, a di w panse se yon bon vi l ye pou ou? Lè w te Ayiti a sa w te konn regle? Isi w jwenn w ap fè 6 mwa epi konn w Ayiti a sa w regle menm? Konsèy misye. Ah menn baz, m pa kache di w menn, m te gen yon bòs an Ayiti menn, depi m rive l ap ban m travay wi apa. A manch mwen ankò wi apa. E travay sa w di w bezwen yo fè a menn? A yon rasta kankou m menn pou m pa gen yon bòs ki pou ap ban m travay avè m menn. Misye move panse misye. Sak fè l pa di l ap met tèt li an plas pou l wè si l te ka jere yon bagay demen si Dye. Kounye a la se espwa bòs ou gen. Ou sonje la ki fè w di ou espwa bòs ou gen Ayiti. Baz, m p ap ba nou manti mesye. Yo, gade m pou wè non menn. M wè w menn. Eseye imajine w menn, si e Ayiti m te ye la, lontan la m te ka chita ansanm avè nou, bòs mwen te vin pran m la anwo machin la, li te di m al fè yon travay pou li. Ki bòs posib? Ye, ban m di w. Kiyès bòs li ye? Ban m di w. Enben, ou deja konnen chèf leta yo e sa yo mete, depi yo ba w zam nan al fè aksyon ou vle menn. Epi aprè w ka peye si konsekans lan tou wi baz. Enben, e pa. E ou, lè w mouri lage, yo lage w atè bò lari a, ou mouri pou kont ou wi menn, sa y ap ede w fè menn. Gwo yo ap voye w devan. Si pou mouri se ou menm kap mouri tande baz. Baz ou pap mouri anvan ou wè Peter Peter mwen menm janm tande misye ap pale la m gen pou m paka rete tande misye papa. Ah misye pawòl misye m pa renmen sa misye ap di a menm. Mwen banm di w. Sak nan panse misye. Oye ou gen panse retounen nan peyi w? Oh bon la 2 semèn manke la m al nan avyon gratis la la papa. Hey frè Avyon wap tann? Avyon an la map tann wi apa semèn nan la lap voye men. Ou konn sak gen? Yeah. Avyon Pineda gen pou l vini. M ta swete yon jou pou si m voye je m bò isi a la pou m pa jwenn ou tande menn. Kote wap jwenn mwen menn? Bon m di w m pral lakay mwen menn bòs m ap tann mwen m al fè travay mwen lè fini wap di sa. M reziyen m ba misye lanmè e pa lanmè m te ka ba li. Mwen menm m ale monchè. M pa ka rete tande nèg sa monchè. Misye move panse nan tèt li. Ah monchè w te dwe ale monchè. Bon m di w m pral fè travay mwen menn. Degaje w papa. M ap fè yon ti anmizman nan solèy la la baz. M pral vire la wi man. Pa gen pwoblèm menn, n ap pale. Ya. M pa ka ret tande nèg sa la menn. Nèg la ap vin di m piga m al nan travay mwen. Anben bòs mwen menm p ap jere m. Kote m pral fè lajan? Ye, bon konsèy misye ba wi baz. Lè w te fèt ou te konnen menn. Wi, ou pa t konnen lè w te fèt, man, men lavi a pa di sa, man. Se sa k fè w wè Ayiti la vin, yo pa ka met tèt ansanm. Si te gen tèt ansanm, ou pa wè tout lòt peyi kòman yo ye, met tèt ansanm yo viv. Se sèl Ayiti, wi, ki nan tout pwoblèm sa a, wi, man. M ka konprann nan sa w di m nan, m te ka tande w, men sikonstans lavi a pa mande pou yon nèg ap pase mizè. Bon, ou menm ki di la lè w rive bòs ou pral ba w zam. Tankou mwen menm ki vini sot isit nan peyi sa a m al Ayiti la. Lè m rive, kisa pral pase? Enben, fò w sèvi, monchè. Si w pa sèvi, ou deja konn sa l ye. Enben, e sa k fè peyi a pa ka bon an, wi. E sa k fè gen anpil jèn nan lòt peyi ki ta renmen. Yo, men, m p ap ka rete sou plas la anpil la non, apa fredi a koumanse rèd la, men. Ah, van ap vante la vre. Ti solèy la, man, ti solèy la bon la vre, men nou pral wè si nou te ka lage cha, man. Nèg la deja vin gate san m la, men. M di m pral Ayiti, men, nou, ni ou menm ni nèg la ap pale m tenten la, men. M pa santi menm ou menm m santi e zanmi m ta gate ansanm avè w. Kòm nou ret nan menm kay, m oblije a prale, nou pral ansanm, men. Aprè sa m Wey, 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 ti mesye, Peter! Sa cho, sa cho, sa cho. Sa k gen, sa k gen? Sa k gen, Tolino? Sa k cho, sa k cho, sa k gen pou nou, papa? Move ide misye gen nan tèt li la, man. Sa k pase, sa k pase? Yo pa t mande w pawòl non, men. Move ide. Nan de Ayiti, Ayiti misye vle tounen wi, man. Pou jan Ayiti ye, wi. Pou jan Ayiti ye, man. Misye vle tounen Ayiti, wi. Yo, sa w pral fè Ayiti, men? Sa w pral fè Ayiti, men? Yo, men. Ou Chili w ap byen pase, men. Yo, gade, men. Wè, afè karantèn sa, baz. Isi tèlman byen pase pou nou menm Ayisyen nan Chili, men. Èske se Ayiti ou te ye, men? Yo t ap depoze yon midyong, de midyong sou kont ou, men. Yon 600, 700 mil, men. Sou kont ou, men. Pou manje, men. Zanmi m, ou wè m pa bezwen whatever konsèy la, men. Si Ayiti m te ye, sa se ti tenten, monchè. M tande gen bòs li. Kòman ti tenten an, men? Ayiti, kisa prezidan Ayiti a ofri nou, men? Tann dat ou wè m t ap pale ansanm avè w la, bòs mwen te gentan vin pran m la, baz, lajan tonbe. Sa e ti tenten, ti kòb AFP a ye, men. Mesye, Ayisyen pa konn sa yo vle vre, men. M tande l gen bòs li, lè l rive, li t ap travay a bòs li, bòs li pral bay manch, bagay pou l byen vire dèyè a. M di misye ka pèdi lavi l nan bagay konsa, man. Yo, m pa kache di w, baz. Ayisyen pa konn sa yo vle non, men. Anpi, yo gon sistèm nan yo menm, baz. Depi yo tande yon ti tou ouvè nan yon peyi, depi yon ti tou ouvè, se yo k pou premye. Se tchoup pou yo kouri vin fouye bra yo. Yo k pou premye. Anpi, lè w tande yo, y ap plenyen sesi, sela. Yo t ap byen vire isit Ayiti, bon bagay. Yo, mesye, tout nèg. Soti tou, mesye. A, monchè, mesye, m pa ka tande bri w, menn. Tout nèg peye lajan ou vin nan yon peyi ou pa ka rete baz, ou gen travay ou nan peyi w, frè m, ou pa bezwen ap bay pawòl, menn, m pral lakay mwen, zanmi. A, monchè, menn. Yon peyi, menn, ki ofri w yon bann opòtinite, menn. Kounye a, ou pa wè kote pou ale, yon vye peyi k ap tiye moun, malfektè, malfektè, vye gang, fè sa yo vle nan peyi a, menn. Anpi, man, vye nèg tèt pipirit sa, nèg ki rele Jovenel sa, tèt li fè yon tèt pipirit ap mache fantadon, li ofri moun yo di ke l ap bay sesi, l ap fè sela, l ap pa janm fè yon mèd, menn. Baz, Se bagay l ap moute, men kounye a m tande li fè yon tenten. Tenten sa l fè a bon, e tenten sa k pa bon pou nou menm, nou menm dyaspora yo. Ou pa tande kounye a se goud ki pou rive Ayiti, pa gen afè dola, man. E pwoblèm nan sa, menn. Pwoblèm nan sa. A men nou te konnen se goud nou te gen nan peyi nou. Non, men pou ale nan tou krèt misye, menn. Pou misye ba w sa w konn abitye fè avè l la, fè l. Yo m pa ka tande sa. Yo pa ka pa ban m manch lan pou m jwenn lajan pou m viv tou, non, papa. Gade, menn, m pa ka tande pawòl sa w ap di a. Piten m lage m, menn. Anben. M pa nèg konsa la men frè m. Yo, konsèy m ta ba ou man, poze w tande. Pa fè tèt cho man. Piga lè w rive talè dèyè a ou pral rele m ou pral di m. Talè ou pral di m. Pito annik leve w ale ou pa pale m de bagay konsa. Se manch mwen m di w m ap pran kite m pran manch mwen. Talè wa di m konsa pou m voye kòb ba ou. Yo, pale anpil la nan tèt mwen, ou mèt ale kite m la apa. Na wè si lakay ou si m ka ale. Nèg yo ap vin pale m yon bann tenten mesye. Bon, yo konn kòman m te vin isit, si e pa lajan manch lan ki te fè m vin isit. Non monchè, nèg yo enposib monchè. M ale monchè. Nèg yo fè m nève m.